Salut tout moun, byenvini sou chèn nan, m espere ke ou anfòm, mwen menm mwen trè byen gras a Dye. Mwen trè kontan rejwenn ou nan videyo jodi a. Ou menm ki gen yon ide ke ou ta renmen ki vin yon pwojè e konkretize l, oubyen ou gen yon pwojè e ou ta renmen konkretize l, videyo sa se pou ou. Lè ou gen yon ide li toujou bon pou konkretize l, pou travay pou konkretizasyon l. Donk ou bezwen planifye l, òganize l. M envite w pran yon bagay pou ekri, kote ou pral enimere tout ide ke ou menm ou gen, tout pwojè ke ou ta renmen reyalize pandan yon dire, li kapab a lon tèm, li kapab a kou tèm. Ou pral enimere tout ide sa yo. Lè w fin enimere yo, ou pral kategorize ide yo. Egzanp de kategori, li kapab familyal, relasyonèl, espirityèl, li kapab tou finansye, li kapab materyèl, li kapab pwofesyonèl. Plen kategori. Eseye foure ide w la nan yon kategori. Lè w fin kategorize ide w la, li bon pou w defini sa ki priyoritè yo, sa ki primòdyal yo e nesesè yo. Lè w fin defini sa ki priyoritè pou ou a, ou pral mete anba l tout mwayen pou w arive avè l. Pa egzanp, an fè yon egzanp. Pa egzanp, mwen vle vann papadap. Li antre nan kategori finansye. Li nan yon kategori. Li se yon priyorite pou mwen. Sa m ap fè, anfèt, egzanp de mwayen, m ap pran anba pwojè a. M ap eseye mete tout sa m ap bezwen pou m vann papadap la. M ap bezwen yon telefòn ki ka vann anviwon 900 goud e m ap bezwen achte papadap la an gwo nan men yon founisè. M kapab di pou pwojè sa w ap bezwen anviwon, anfèt pou pi piti ou kapab kòmanse avèk plis toujou, w ap bezwen anviwon 2500 goud, 900 goud pou telefòn nan, epi kòb transpò, fò w mete tout detay sa yo ladan l, epi kòb pou achte minit la. Ok, donk sa li reprezante mwayen ke ou menm ou mete nan pwojè w la pou w kapab konkretize. Lè sa ka rive tou ou pa gen mwayen an sur le champ pou w kapab tou konkretize l. Sa w ap fè, pa egzanp, ou kapab fè yon sòl avèk tèt ou. Ou kapab di, m ap vann papadap la nan 3 mwa. Nan 3 mwa pou m vann papadap la m ap bezwen 2500 goud, 2500 goud la pou m achte minit avèk telefòn nan. M ka di chak semèn m ka mete anviwon 200 goud ou 150 goud yon kote pou m arive jwenn fon an. Donk, li nesesè tou pou w otodisipline tèt ou. Lè ou vle yon bagay, ou mete tout ou menm, ou fè tout mwayen posib ou pou w jwenn yo. Eseye onèt avèk tèt ou. Lè ou fin defini tout mwayen, fè bidjè, etc. Ou ap konkretize pwojè ou ap mete li an èv. Lè ou fin konkretize pwojè a, pa egzanp, m fin, aprè 3 mwa, m fin gen telefòn nan, m achte papadap la, e mwen kòmanse vann. Ou pral gen pou mete de prensip pou jere biznis la, pou jere pwojè w la, pou l kapab reyisi, pou l kapab agrandi avèk le tan. Pa egzanp, m kapab di, m p ap vann kredi. Sa se yon prensip. M kapab di, m p ap vann kredi nan biznis la. Paske le pli souvan lè w vann kredi, moun yo pa peye w vre, e biznis la olye li agrandi, li retresi, li kraze, eksetera. Bon, vwala. Ou p ap vann kredi, oubyen ou ka mete lòt prensip tou, m pa konnen, eksetera. Tout prensip k ap pèmèt ke ou ale de lavan. Men sa ka rive tou ou kòmanse pwojè a, kwak ke ou gen prensip, pwojè a li menm li pa abouti, li pa rive avèk. Wi. Wi, jan m t ap di a sa ka rive ke aprè 2 mwa olye ke ou avanse, ou fè bak nan pwojè an. Li enpòtan pou w toujou mete w asla, pou w toujou met tèt ou an plas, pou w toujou onèt avèk ou menm. Pa egzanp, toujou nan egzanp pap padap la, si mwen te di m p ap vann kredi, men pa egzanp gen moun tankou papa w manman w ki mande w kredi, men alafen yo pa ba w kòb la. Donk olye ke nan on mwa ou te kòmanse avèk 1500 goud pap padap, ou nan on mwa ou toujou a menm nivo a, ou pa fè on pa, oubyen ou vin ap achte pou mwens. Donk, m konseye w, apati de eksperyans ou te fè pandan tan ki ekoule, ki vin fè ke pwojè a li menm li pa avanse, men li fè bak, ou kapab chanje plan, chanje prensip yo, onèt avèk ou menm, chanje yo. Pa chanje objektif ke ou menm ou te fikse a, men chanje plan, chanje mwayen yo. Konprann? Donk, vwala! E yon dènye konsèy ke m ap ban nou, se mete Bondye nan tout sa nou menm n ap fè. Donk, vwala, m espere ke videyo sa te aprann ou yon bagay. Mwen swete w anpil siksè nan pwojè w yo, onèt avèk ou menm. Vwala. Donk, si w te renmen videyo a, renmen l pou m kapab mete plis videyo nan stil sa pou ou menm. Abone si w poko fè sa. Ekri nan kòmantè a yon pwojè ke ou menm ou vle konkretize, men ka gen kèk ti pwoblèm, ou ta renmen gen konsèy, ou ta renmen pale avè m dirèkteman. Ou kapab swa ekri l nan kòmantè a, yon lòt moun ap ede w tou. Ou ka ekri m dirèkteman sou Instagram ki se Kevy03. Abone, kòmante, pataje videyo avèk antouraj ou, konsa y ap jwenn yon ti bagay tou. Videyo a ap ede yo. Donk, m ap di w a la pwochèn nan yon lòt videyo. Bye bye!